ki te nan palè nasyonal, mande l renonse avèk bagay konstitisyon lan, li pa gen dwa fè l, e li pa gen dwa fè okenn referandòm nan non pèp la. Ok? E nou menm antanke konstityan, youn nan moun ki te fè konstitisyon 1987 la, non non tout lòt konstityan ki anpeche yo, ki pa ka vini, nou vin di Jovenel sa l ap fè a pa bon, nou di l non, e pèp la pa aksepte l, e yo p ap janm aksepte l. Pa gen KEP. Jovenel pran 9 zanmi li manm PHTK, li di l son KEP. Se yon pèlen tèt. Ki moun ki pral nan yon bagay konsa? Ou pèdi davans. Dayè li di w li menm, pa gen moun k ap ka genyen eleksyon sa yo. Sa k fè l ka di l? Se paske KEP l nan men l. KEP l nan men l, fò nou klè sou sa. Pou m montre ou gon gwo konplo kont peyi a. Peyi etranje yo k ap sipòte Jovenel sou pouvwa a, yo genyen pou yo wont. Paske pèp pa konn pèdi batay, batay la kapab long, li kapab difisil, e se nou ki pou met tèt nou ansanm pou nou regle afè peyi nou e sispann foure blan ladan l. Kounye a Jovenel transfòme l an kòmandè, li fè, li remete nou nan esklavaj modèn ankò sou dikte blan ameriken, kanadyen, fransè. Donk nou menm, pitit Desalin, nou menm bon ayisyen anndan peyi a, pitit Tousen Louvèti, Petyon, Kristòf, nou p ap janm aksepte tounen nan esklavaj.